Men savon an, mezanmi, men. Men sa m t ap graje yo. M pa gen savon pou tout sa, m ap sere rès la. Epi m ap re. Si w konnen yon moun gen bouton, tach nan figi l, gen moun tout sa l fè nèt. Bouton an pa ka soti. Li mete tout krèm ki egziste, tout sa ou di l li fè. Li pa kapab jwenn solisyon. Ebyen, jodi a la, ou jwenn solisyon an, tande. Mali Mali pot solisyon an pou ou. Men m gen yon fina jenjanm nan. Pòmdetè bon pou vizaj anpil, anpil, anpil. Ou gen dwa pran pòmdetè a leswa. Mes amours, Bondye beni nou, m antre lakay nou ankò jodi a. Mali Mali, salye w dans le nom précieux de Jésus. Kèk jou nou pa pote yon ti resèt pou ou. Jodi a, nou pote yon bagay ki trè ekstrèmeman enpòtan pou nou. Kit gason, kit fi konn gen bouton nan figi. Ou konprann sa m vin di w jodi a la? Resèt sa li menm se yon savon m pral prepare pou moun ki gen bouton, ki gen tach nan figi. Alò sa se savon an, m gentan rache savon an pou videyo a pa pran anpil tan. M gentan rache savon an. Sa vle di ou ka achte yon savon, sa se savon lave mwen menm mwen pran. Gen koulè blan ladan l, si w vle w ka achte koulè blan. Mwen menm m pa t jwenn blan, se sa m jwenn nan moman epi se li m itilize. Men blan li menm, ou kapab achte l, men se savon lave. Li trè trè enpòtan pou vizaj mezanmi. M pral prepare videyo sa, m gen 2 dan lay men ni ou kapab remake sa m pral graje l. M ap bezwen zès sitwon an, aprè m ap sèvi a ji sitwon an ladan l. Mwen gen yon ti bout jenjanm mezanmi m tou kale li. Men ni pou m al graje epi yon pòmdetè e pa plis ke sa avèk yon bout zonyon ke m genyen avèk yon bè karite. Men ni, men bè karite a, sa sòti jis an Afrik. Fè kòmann nan vin jwenn mwen men ni. Jis an Afrik, jis pou n mete nan savon an pou elimine bouton oubyen tach ou genyen nan vizaj ou. Si tout fwa ke ou pa ta ka fè kòmann nan ou menm, mwen menm mwen vann bè karite. Ou kapab e chache kontak mwen, ou ka chache m sou Instagram, epi ou kapab kite yon kòmantè pou mwen tou, jis pou m ka ou kapab jwenn ansanm avè m pou m vann ou bè sa. Li pa two chè. Li trè efikas, li bon pou doulè, li bon pou cheve, li bon pou vizaj. A vle di se yon bonm li ye, si li bon pou 3 bagay, se yon bonm li ye. Bon, nou p ap pran anpil tan paske nou poko fè manje, fòk nou fè manje mezanmi. Fòk nou fè manje, men m te vle pote ti resèt sa pou ou rapid, ou konprann? Mezanmi, abòne, pataje, like videyo a mezanmi. Si nou renmen Mali Mali vre mezanmi, abòne, enskri. E bagay mòl ou mòl ou pou fè wi, ou gen zanmi, ou gen fanmi. Voye video a ba yo, di yo pou enskri ansanm avèk chanèl Mali Mali. Zonyon an genlè vle fè je m fè dlo. Zonyon e bagay ki ka fè je moun fè dlo. Vle fè je m fè dlo, kounya la m pran jenjanm nan. M ap fè yo byen rapid, nou pral fonn savon an nan dife. Lè nou fin fonn savon an, n ap fonn bè karite a. Epi nou melanje l ansanm. Epi nou fini. Nou fini. Si w konnen yon moun gen bouton, tach nan figi l, gen moun tout sa l fè nèt. Bouton an pa ka soti. Li mete tout krèm ki egziste, tout sa ou di l li fè. Li pa kapab jwenn solisyon. Ebyen, jodi a la, ou jwenn solisyon an, tande. Mali Mali pot solisyon an pou ou. Men m gentan fin a jenjanm nan. M gentan fin a jenjanm nan. Kounya la, m pral pran pòmdetè a. Pòmdetè sa twò gou, m ap kite yon bout ladan. Pòmdetè bon pou vizaj anpil, anpil, anpil. Ou gen dwa pran pòmdetè a leswa, ou graje l, ou fè yon mask ansanm avè l, ou mete l nan vizaj la kote bouton an ye a. Si w pa gen tan pou fè savon an, itilize pòmdetè. Men m pa rekòmande, sitwon pa rekòmande pou pran sitwon an pi pou annik depoze l nan vizaj ou. Sitwon an bon pou vizaj men se pa ji pi a. Fò w melanje l a yon lòt bagay. Oubyen w melanje sitwon a siwo myèl ou pase nan vizaj ou, oubyen w graje pòmdetè a ou met yon ti sitwon ladan l fò l melanje. Sitwon pa ka pete nan vizaj ou tou. Sitou lè solèy, ou pa ka itilize nan solèy. Bon m fini. Zanmi, m gentan pran yon dan lay. Men dan lay la. Bon sa genlè pap ban mwen, se la kap ban mwen. Ou wè, lay la vrèman bon pou elimine tout tach nwa yo. Ou wè, li bon. Pou elimine bouton yo. Enfeksyon. Men ni sitwon an, w ap bezwen zès sitwon an, li enpòtan. Trè enpòtan. Zès sitwon an n ap bezwen. Bon, nou gentan fini, nou pral pase nan dife pou nou kapab fè resèt sa pou ou. Savon an medam, pa gen moun, ni gason ni fi, pa gen moun ki pa renmen bouton nan vizaj yo. Vizaj sa li menm, depi m timoun tande yo di se paspò w. E pa vre? Vizaj la, premye foto parèt, ki parèt nan kò se vizaj, e pa vre? Zanmi m yo. Mezanmi pataje videyo a pou nou. Pataje li, abòne. Se pi gwo kado ou kapab ba nou. Ou wè kèk tan m pa voye resèt yo. Jis pa dekouraje mwen paske m gen anpil resèt pou m pote pou ou, men fò w pa dekouraje, paske tout tan w pa pataje l ou pa abòne ansanm avèk nou, nou vrèman gen yon dekourajman, paske moun ki gen dèyè yo plat tankou platin kasav, nou genyen yon lwil nou pral montre w prepare, epi pou fè masay, w ap monte dèyè a monte, epi w ap wè lajè dèyè w ap vin gen, pa gen moun ki ta renmen dèyè plat non, men pa ou chwazi l, se konsa l vini, men w gon mwayen pou w ka monte l, menm jan moun nan gen ti bebe a. Ti zo ti bebe a mou depi l tou ti bebe ou ap monte dèyè l, y ap monte l, y ap ba l fòm. Y ap ba l fòm. Depi ti bebe a fèt sot nan vant manman l, ou ba l de tou bote, li rete. Sa vle di, lwil sa, li lache mouskoul ou yo, li lache zo a, l lache venn yo, epi w ap fè masay la, epi dèyè a ap pran fòm yo. Ebyen, si w pa abòne, ou pa pataje l, ou pa like li pou mwen, kòman m pral fè jwenn ankourajman pou m voye videyo pou gen gwo gwo dèyè? Ebyen, moun ki gen, ou pa bezwen al fè chiriji pou mouri. Gen bagay natirèl. Mali Mali bagay natirèl li pote pou ou. Mezanmi m fini, m fini. M fini. Zès sitwon enpòtan nan savon. Li enpòtan. Lè m fin ap met yon ti vitamin E ladan l. Pwoteksyon vizaj ou. Konprann sa m di w lan? Zès sitwon vrèman enpòtan nan savon. Pa bezwen al nan chiriji. Ou menm bezwen fòm ou vle a. A lwil sa m ap tounen avè l la. Epi tou, lè m wè chèn nan ap mache, ap avanse. M gen anpil abòne. Epi lè sa m ap lage. Lwil pou gwo dèyè. Bon, tete w tou, ou bezwen l gwosi, ou bezwen l kanpe tete w ki tonbe, a lwil sa, w ap kapab regle tout bagay sa yo. Bon, m fini. Nou pral pase nan dezyèm pati a. N ap retounen ansanm avèk ou. Dieu vous bénisse. I love you. Mes amours, men nou la nan kwizin nan, men nap fonn savon an, men ni, men ni, nap fonn ni, nap fonn savon an pou, aprè sa nou pral fonn bèk arete a, epi nou melanje yo, epi nou fini. Men ni, nou fini. Mes amours, men nou ankò avèk bè karite a, nap bezwen 3 kiyè, 3 gwo kiyè. Sa e premye kiyè a. Sa e dezyèm kiyè a. Sa e twazyèm kiyè a. Men ni, nap fonn li. Nap fonn li. Aprè sa, nou melanje tout sòt yo m tap graje yo. Nou melanje yo ansanm epi nou fini. Nou fini. Nou va melanje yo. Gen de kalite, gen koulè jòn, gen koulè blan. M sèvi a tout. Sa li menm e blan m gen nan menm nan. Men ni mezanmi ou wè bè a fonn. Men m bliye si m gen tòchon, m al manyen chodyè a. Manke boule. Petèt fanatik mwen yo, yo ka gen ti vizaj yo bèl. Nou fini, nou fèmen. Ciao, n ap retounen. Nou vide, nou tounen avè ankò, men nou vide savon an nan bè karite ki te tounen lwil la. Kounye a nou pran batez, n ap bat li. Wè, n ap bat li. Mezanmi fò n gen pasyans. Fò w bat li jiskaske ou wè savon an devye. Kay nan bè a tap fòm nan, m vide savon an. Kounye a m ap bat li a batez la. Kounye a m pral met tout lòt engredyan yo ladan. Epi mete l nan po, nan tèt savon. Ou menm ki pran bwat savon, pran tèt la. Paske gen savon gen ti jouk anba. Epi tèt la, itilize l. Si w pa gen yon bagay espesyal pou fè li. Mwen menm m pral itilize tèt savon pou m ka fè savon an. M vide l ladan l lè l di. Epi tou. Epi w gen savon. Lè savon fin sòti nèt, m ap montre w tout efè yo nèt, wè. Batez la li menm, li bat savon nèt avèk bè a. Wè. Men pa gen dife anba l non. Li pa gen dife anba l. Li pa gen dife. Moun ki renmen fè gato, kanmenm bat gato, gen pasyans pou fonn bè a avèk fig mi a li. A sik jiskaske l tounen lwil la. Men se konsa w ap gen pasyans, paske vizaj li menm se yon bagay ki enpòtan. Ni pou gason ni pou fi. Paske pa gen gason ki pa renmen vizaj li plen bouton. Paske gason se yon moun, fi a se yon moun, sa vle di tout moun ta renmen vizaj yo senp. Enben, men sa Mali Mali pote pou ou. Men ni, mezanmi, men ni. Wè. Tout bagay yo antre youn nan lòt. Kounya m pral mete tout bagay yo ansanm, m bat yo. Epi tou nou mete tout sa nou gen bezwen epi nou tèmine. Men savon nou mezanmi men ni. Men sa m tap graje yo, m pa gen savon pou tout sa, map sere rès la epi map refè ansanm avèl men ni. Melanje yo ansanm, sa e ze sitwon, e zonyon, sa e jenjanm avèk pòm de tè wè. Wè li gen moun ki gen blende pou sa, li gen dwa mete nan blende l fè l vin pi mou. Men blende pa m nan li menm li pa pou sa. An mete l konsa. Mete yon ti kal, kite rès la pou yon lòt pwochèn okazyon. Kounya la mwen mete ji sitwon an ladan l. Dezou n ap bezwen sitwon an menm. Lè n pran zès sitwon an, n ap bezwen sitwon an. Li enpòtan. Wè. Wè li. Mali Mali p ap kite w konsa. Mali Mali. Depi w wè l pote yon tretman pou ou, oubyen yon bagay pou vizaj, se bon bagay. Wè, wè bon ti kou sitwon mete. Ok, la m kwè ke m bon la. Epi m pral melanje ansanm. Epi tou mete vitamin E a ladan. Epi nou fini. Nou fini. Wè, ay savon an mezanmi. Lè savon sa di, ou fini mete l nan sa w ap mete la, ou mete l nan frijidè. Lè w vide li, se savon. Men li deja savon deja di pou tèt li. Lè l nan frijidè a menm mezanmi. Ou pa fè yon ti lache l. Gen moun ki mete lwil, pase va lwil nan vizaj. Lè w ap pase lwil la, pase l pou kont li. Pa melanje lwil. Gen moun ki fè l, yo mete lwil esansyèl ladan l. Men mwen menm m pa mete lwil menm. Bè karite a deja gen lwil pou tèt li. Li deja yon lwil deja. Wi. Sa e savon nou mes amours. Nou pral mete vitamin E ladan li. Epi pou nou mete l nan veso. Epi pou nou tèmine ansanm avè l. Men li byen bèl. Wè. Wè yon bèl ti koulè. Bon lè m ap vini yon savon kawòt pou ou. Gen lè m ap vini nan lalwa pou ou. Men ni. La nou kanpe la. Men m pral kontinye bat li. Kontinye bat li pou bay melanj lan byen fèt. Fò melanj lan byen fèt. Men m ale m ale tounen ansanm avè w. Sa e vitamin E a. Men ni, men vitamin E, vitamin A E. M ta mete 2 ti, men, yon premye degout, yon dezyèm degout, yon twazyèm degout. Gen lè degout mwen yo gwo. Men ni, kounye a m bwase l. Men ni, wè savon an jan l likid, mezanmi, ti savon an bèl. Mezanmi oo, wa di se ti bè pou bere a pen wi. Tèlman ti bagay la bèl. Ou wè li? Ou wè jan m delye tout bagay yo? Bon, pou kounye a m ap vide l. Bon, premyèman m ap vide l nan tèt savon. Ou wè li? Lè l di, li pral pran fòm ni. Men ni. Li pral pran fòm ni, men ni. Men ni. M konnen nou menm e moun eklere nou ye. Nou pral chache ti bagay ki trè modèn pou n vide savon nou. Pou nou chache bèl fòm kè. Nou va chache bagay ki gen kè, bagay ki make savon. Lè l sòti pou l make savon. Gen bagay pou sa yo. Men mwen menm, m deside m mete l nan sa. Men ou menm ou gen dwa chache bay savon fòm kè. Ou ba li fòm zoranj. M ap dekrase paske m pa ka kite sa yo pèdi, ou konnen. E lajan k achte bagay yo pou fè bagay yo, pa ka kite yo pèdi. M oblije dekrase yo, mes amours. Ok. Dekrase. Nou. Nou fini. Sa se resèt sa nou te pote pou ou jodi a. Pou moun ki gen bouton nan vizaj yo. Men ni. Pou moun ki gen bouton nan vizaj yo. Sa dwe sòti nòmal pou l pa twòp, pou l byen ekilibre. Wè? Nou chache fòm sa. Nou fini pral mete l nan frijidè. Depi lè w vide l demen si Dye ve, wè. Wè li, chache fòm sa. Kon se la, nou kanpe ansanm avèk ou. Fanatik mwen yo, fanatik Mali Mali yo, nou soupriye w an gras pou w pataje l. Sa k pi enpòtan pou nou, enskri a chanèl la, Bondye va beni w pou sa. Ou konnen ke nou renmen w anpil, nou priye pou ou anpil, pou Bondye kapab vòltije avè w, pou rive lwen ansanm avè w, pou tèt pou pa ke. Pataje l paske moun ki gen bouton, ki gen vizaj yo, gen tach, vizaj yo ki pa fre, sa fè vizaj ou fre lè w fin savonnen figi w, bay figi w 3 savon. 3 savon, bon ti sèvyèt espesyal pou vizaj. Fò w gen yon sèvyèt epi sa sèvyèt ou siye kò w, tout anba bra w, anba sen w, pa kab siye vizaj, fò w gen yon sèvyèt espesyal. Bwat savon toujou byen pwòp, depi w wè l kòmanse sal, lave l. Vizaj se bagay pou kenbe pwòp, pa sèvi avèk ankenn pwodui chimik. Fè pwòp pwodui pa w pou vizaj ou kapab rete sen. Ebyen se sa ke nou te pote pou ou jodi a, nou di w nou renmen w anpil, pataje, abòne e like. N ap retounen avèk ou yon pwochèn okazyon. Dieu vous bénisse. Bye, I love you. Mes amours, mes amours, men savon lè l fini, m retounen ansanm avèk savon an, men ni. Sa yo ou kapab wè sa k pa ladan l yo, se engredyan yo. M te mete la tout engredyan yo ka fè plis efè. Gen moun ki pran ti ji a sèlman. Si l gen ti ji a, ou pap wè, ou pap wè sa yo ladan. Men mwen menm mwen te vle jenjanm nan rete avèk zonyon, avèk pòmdetè a. M te vle tout bagay yo parèt, konsa ou kapab wè efè savon an. Men savon an, lè w mete l nan bwat savon, men savon, mes amours. Men ni sa, m pa vide li, m kite l konsa, ou kapab wè efè a, wè. Jan l sòti byen bèl, men ni. Men savon, mes amours, men ni, men ni. Kounye a m pral koupe l, m fè l fè 2 bout. Konnen m pa ka gaspiye, rayi yo, epi m sèvi yon bout, m sere lòt bout la, epi m sèvi avè l pa ti kal. Men ni mes amours, men rezilta, men rezilta savon an. Abòne, pataje e like videyo a. Mali Mali e Feyele.